Donk, jodi a nou te bezwen, nou gen kèlke kolèg avèk nou, nou te bezwen fè yon ti pale de sa k ap vini e de kisa pou nou fè pa rapò avèk sa k ap vini yo. Men m pral fè yon ti kanpe wi, Doktè Gabo. Anvan nou antre nan koze a nèt. Wi, wi. Jodi a m konnen se yon gwo jounen. E se yon jounen ase enpòtan. Ameriken selebre jounen sa a nan fason pa yo. Egzakteman. Ka fè yon ti pale m de li, di m sa li ye egzakteman e kisa nou ka fè ladan l. Bon, chak ane, e kounye a m kwè ke anpil nan moun k ap swiv nou yo, plizoumwen abitye avèk sa. Chak ane, pa sèlman Ozetazini, se kòmsi atravè lemond, aprè joune de Thanksgiving, paske konnen Thanksgiving, se youn nan event sa nou rele moman de gratitid, moman ki bò fanmi reyini pou yo selebre. Moman de gras. Moman de gras ke yo rele li. Donk, chak ane, aprè Thanksgiving nan, mardi ki swiv Thanksgiving nan, yo rele l Giving Tuesday. Sa sa vle di? Sa vle di kisa? Sa vle di ke se jou sa, atravè lemond, de moun, ke se endividi, ke se òganizasyon, ke se biznis, kèlkeswa sa yo ye a, yo chwazi jou sa, se kòmsi an repons de sa ke yo benefisye, an repons de gras ke nou te jwenn nan Thanksgiving nan, yo chwazi jou sa pou yo fè sa k rele donasyon. Sètadi ke atravè lemond, gen anpil òganizasyon. Jodi a, si nou gade tout imèl k ap vini, tout tèks k ap vini, w ap jwenn anpil òganizasyon ap ekri pou mande tout moun pou yo bay a kòz pa yo a, pou yo bay donasyon, se yon fason pou ke yo kapab kenbe travay ke y ap fè a. Donk, yo rele l Giving Tuesday. Se Giving Tuesday a, se yon jou ki vini, kòm on di, li, yo fokis anpil Ozetazini sou li, men atravè lemond, anpil moun jodi a ap fè yon jès pa rapò avèk yon òganizasyon ke yo renmen, yon òganizasyon ke yo kwè nan li menm, yon òganizasyon ki bay sèvis, anpil moun ap bay sa k rele donasyon. Bon, Giving Tuesday, IFSI gen plas li, kominote a ta sipoze gen plas li tou. Nou konnen nan kominote a, se pa tout moun ki gen kòb ki ka bay gwo. Donk, kòman ou ta ka konseye moun ki ta anvi bay sipò yo a IFSI, kòman yo ta ka patisipe nan Giving Tuesday a? Bon, youn nan bagay nou toujou di, bay piti pa chich, right? Paske pa bliye òganizasyon ki a bi non likratif ke nou rele non-profit òganizasyon yo, tèlke IFSI, pou yo fonksyone, yo pa nan biznis. Se pa biznis yo ye, yo pa gen yon pwodui ke y ap vann, epi kounye a la pou yo resevwa lajan, pou yo fè pwofi. Kèlkeswa lajan ke yo resevwa, lajan an se pou yo mete li o sèvis de la kominote. Men kote lajan sa soti? Piske yo pa gen biznis, yo pa gen pwodui y ap vann, trè souvan, lajan pou pèmèt ke òganizasyon yo fonksyone, li sòti de sa ke nou rele donation de philanthropic community. Sa vle di ke kominote ki la, ki prè pou ede yon koz. Gen anpil òganizasyon ki fè anpil sèvis, men gen de moun ki chwazi ki tip de òganizasyon paske pa rapò avèk sèvis ke yo bay la. Se sa k fè, pou òganizasyon non-profit yo, lè w resevwa yon don, kèlkeswa size don an, li enpòtan pou òganizasyon an. Dèfwa, gen anpil moun ki di, o, mwen pa rich, m pa fè anpil lajan, m pa ka bay. E se youn nan bote de travay ke non-profit organization ap fè, lè ke yo gen anpil moun ki ba yon donation, kèlkeswa size donation nan. Sa vle di ke gen de moun ki di, you know what, mwen renmen travay ke IFSI ap fè a, jodi a se yon jour de grâce ki bò ke tout moun ap fè donation, mwen ta renmen montre a IFSI ke yes, mwen apresye. E nou konnen gen anpil moun ki apresye travay la. Nan pa yon kote pou nou pase, pou nou ale, pou nou pa jwenn yon moun ki stop nou, pou di mèsi anpil de travay ke n ap fè a. Donk, ou menm ki renmen travay la, ou menm ki apresye travay la, ou menm ki ta renmen travay la ale pi lwen, jou sa a, se yon jou ki bò ke ou kapab fè yon etap, yon step, yon pa, yon pa an plis. Sa vle di ke ou kapab di tèt ou, ok, m pa gen anpil non, men se yon 20 dola, se yon 25, se yon 50, se yon 100. E gen moun tou ki kab di se yon 1000, gen moun ki kab di se yon 5000, sa depan de moun nan, men sa k bon ladan l se ke kèlkeswa sa w bay lan, li montre a lòt gwo gwo donè yo, paske again, pou ke nou kapab rive. fonksyone kòm ou di, gen anpil lòt donè, moun k ap bay gwo lajan, kòm di w gen moun k ap bay 20 mil, gen moun k ap bay 50 mil, gen moun k ap bay 100 mil pou ka ede nou pou n kapab rete an fonksyon. Men ou menm, lè w vini epi w bay yon 20, yon 25, yon 30, yon 50, yon 100, sa montre a donè yo ke nou pa pou kont nou e ke nou fè pati de yon kominote e kominote a reyèlman apresye sa. In fact, one of, youn nan bagay k ap pase jodi a, se ke kèlkeswa donasyon ke w voye, donè yo ki toujou la k ap sipòte IFSI, y ap double l. Sa vle di kisa? Lè w voye 50 dola, donè a li menm bay 50 pou ou tou. Sa vle di ke 50 ou an vin tounen 100. Lè w voye 100, donè a ba w yon lòt 100, sa vle di 100 w lan vin 200. Sa sa vle di? Sa ede IFSI pou l kapab rete nan kous lan pou ke li kapab bay sèvis a kominote a. Ban m mande w yon bagay. Yes. M konnen nou nan sezon de gras. Se pa sèlman Thanksgiving nan. Sezon de gras rive jiska apre Nowèl, apre sa nou konnen. Èske si yon moun ta gen traka, li pa kapab bay jodi a, èske li ta ka gen chans pou l kontinye, men pou l montre l ap soutni òganizasyon li kwè ladan l, li renmen e ke l ap sipòte? Oh, trè, oh, of course, trè, e se toujou, pòt la toujou grann ouvèt, ok, pou ke moun kapab bay donasyon. Youn nan bagay ki enpòtan, pa bliye Ozetazini, pa egzanp, lè w bay donasyon a yon òganizasyon ki non-profit, ou kapab itilize sètifika, paske chak fwa w voye yon donasyon, y ap voye yon sa k rele yon sètifika ba ou pou di w mèsi dèske w te bay donasyon an. Avèk sètifika sa a, si w nan peyi an e ke w ap ranpli taks, ou ka itilize sètifika sa a pou montre ke ou te bay yon donasyon e yo, se sa yo rele tax deductible. Sa vle di ke y ap dedwi sa nan taks ou, ki fè ke si w ta pral peye, an nou di, 5000 dola nan taks, lè yo gade ou bay donasyon, ou bay donasyon, yo redwi l, 5000 nan kapab pwobableman vini 3000 oubyen 4000, sa depan de moun k ap fè taks pou ou an. Sa vle di ke anpil moun, apati de jodi an ki se Giving Tuesday jiska 31 desanm, se lè sa yo tout ap pwofite bay donasyon. Pou ki rezon? Paske lè w rive nan fen ane a, aprè 31 desanm lan, kounye a se yon lòt ane k ap kòmanse. Sa vle di ke ou kapab reklame donasyon sa yo nan taks ke w ap pral ranpli yon fason pou ke ou kapab dedwi, oke, sou kont, sou sa ou te pral peye yo. Sa vle di ke depi jodi an, Jiska 31 desanm, ou gen opòtinite pou fè enpak pou 2024 lan. Epi aprè kounye a, lè ane 2025 lan kòmanse, depi premye, si w voye yon donasyon premye janvye, sa di ke ou poko kapab reklame taks dediksyon until 31 desanm 2025. Se sa k anpil moun renmen fè donasyon nan fen ane an, paske yo wè l pi rapid. Kote w bay li an, epi menm kote a, ou kapab gentan itilize l nan premye janvye 2025, ou kapab kòmanse itilize l pou ke ou kapab claim li nan taks ou. Men ankò sa nou vle di se ke kèlkeswa sa yon moun bay, ok, nou toujou di bay piti pa chich. Kèlkeswa sa yon moun bay pou ede yon òganizasyon k ap fè yon travay, li bon. E paske trè souvan, ou konprann, e lè w kontribye a yon òganizasyon, sa montre ke non sèlman w apresye travay la, men ou di òganiz, e kòm sa di yo, kòm yo di bat men, ankouraje chen, right, chen, right, se chen yo ankouraje oubyen moun? Se sa yo di. Bat men, bon, kesyon pa gen chen, se moun, se òganizasyon, bat men ankouraje òganizasyon yo. Sa vle di ke kèlkeswa kote w ye atravè, pa sèlman Etazini, paske dèfwa moun nan konn di, oh m pa Ozetazini, ou te mèt an Ayiti, Ou kapab ba yon donasyon. Ou te mèt o Brezil, ou kapab ba yon donasyon. Ou te mèt o Chili, an Frans, ou konprann, an Angletè, an Almay, kèlkeswa kote w ye, si w renmen travay lan e ke w ba yon donasyon, e a la fen de la journée, nou kapab rele founder yo, nou di yo konsa, guess what? Genyen prè de 1000 Ayisyen ki bay yon donasyon a IFSI. Sa ap fè ke yo plis anvi bay toujou, paske yo wè se pa sèlman blan k ap kontribye a yon òganizasyon, yo wè Ayisyen, nos frères, ap osi kontribye. E youn nan bagay ankò ke moun kapab fè, paske trè souvan nan travay ou, trè nan legliz ou, gen anpil moun ki di konsa ke, ah, m ta renmen bay yon donasyon men m pa konn ki kote pou m bay li. Donk, si w renmen ankò, e m pa di si w renmen, nou konnen w renmen IFSI, e kòm ou wè, pandan tout ane a n ap travay, nou pa vin kote w pou n vin mande. Pa vre? Paske djòb nou e pa pou n vin mande. Djòb nou se fè travay lan, se batay pou ou tout lajounen. Men gen dè fwa nan ane a, nou oblije fè yon ti pòz pou nou di w, si w te kontribye, Kèlkeswa sa l ye a, yon 10 dola, yon 20 dola, yon 50 dola, lè w pran tout ti dola yo, mete ansanm, li fè yon gwo. E se sa k fè fò w konprann ke piga w panse, o, sa 20 dola m nan ka fè. 20 dola kapab fè anpil paske guess what? Lè moun yo ap fè kanpay elektoral, kanpay prezidansyèl, etsetera, yo jis mande 5 dola. Pou ki rezon? Paske yo konnen lè ke yo genyen 10 milyon de moun k ap bay 5 dola, sa fè 50 milyon dola. Li anpil kòb. Sa vle di ke si non sèlman ou bay epi ou envite de twa moun bay, before you know it, 20 dola la tounen 100 dola, epi 100 dola tounen 1000, 1000 la tounen 2000, etsetera. Donk tout bagay sa yo kapab ede nou. E m kwè ekip teknik lan, e m kwè y ap mete yon link anba Facebook page lan jodi an, yon fason pou si w ta renmen do, e pa si w ta renmen non, pou w ka konn ki kote pou bay done. Paske m konnen w ap renmen, w ap renmen kontribye. E E la m panse ke fò n ta di, se mouvman an menm ki kòmanse. Mouvman an kòmanse pou foure pye w, antre nan batay la avèk òganizasyon nou yo, men espesyalman avèk nou menm bò isit lan, paske M ka di, Ronald, nan eksperyans n ap fè la a, konprann, nan koze a, se ke. Se yon gwo batay. Non, men soutyen sa a n ap bay kominote a, nou panse l nesesè pou l tounen. Wi, egzakteman. Paske se konsa pou bagay la ale. Se men ale, epi men vini. Ya, egzakteman. Se sa k fè, se sa k fè lavi mache nan yon sans. Egzakteman. Donk, ki sans, nan sans sa a, n ap toujou mande kominote a Foure pye w. Malgre nou konnen lavi a di pou tout moun. Oh ya, oh ya. Bagay k ap pase la a kounye la a sou tè sa a oubyen nan kominote nou dirèkteman, yo di anpil. Men, se lè sa a tou, lè w kapab bay, nan jan w sot di a, Doktè Gabo, bay piti pa chich. Bay piti pa chich, yes. Ou montre ke w ap. Ou konprann, ou montre ou vle foure kò w malgre feblès ki ka gen nan pòch ou. Egzakteman. E bagay sa a li enpòtan, m panse ke li fòk moun ankouraje. Egzakteman, egzakteman. E sitou kounye a, kòm mwen di gen yon gwo batay ke n ap mennen la. Aktyèlman la a genyen yon videyo ke nou pwodui. E videyo sa a rele Konnen dwa w. Konnen dwa w antan ke imigran k ap viv kèlkeswa kote Ozetazini. Se yon videyo ke n ap pibliye toupatou, n ap pataje avèk anpil òganizasyon, n ap pataje avèk legliz yo, kèlkeswa kote moun reyini, n ap pataje videyo sa a avèk ou. Se yon fason pou nou kapab. Se yon kanpay. Se yon kanpay. Paske nou bezwen ke w prepare w depi kounye a, pou ke se pa aprè 20 janvye, lè ke yon moun vin frape nan pòt ou, pou w pa konn egzakteman sa pou w fè. E bagay sa yo, kèlkeswa sa w ap fè, se de bagay ki mande tan, ki mande enèji, fò w gen staff w ap peye, fò w gen pèsonèl w ap peye, fò w gen ekipman, etsetera. Bagay sa yo mande. W ap soti nan lari, w ap ale toupatou pou patisipe nan kanpay la. Egzakteman. Ou ka konprann sa, sa mande yon òganizasyon ki deja se yon non-profit. Egzakteman. Ki pa gen gwo bagay l ap resevwa. Wi. Sa mande l kounye a pou l lage kò l nan batay la. Nan batay la. E se youn nan bagay ke nou te vle pale jodi a, malgre ke nou vin tounen pale de jodi, Giving Tuesday a, m panse ki enpòtan, paske li enpòtan pou konprann ke nenpòt sa ke w ap resevwa, konprann, pou w resevwa l, gen yon kou ki asosye avèk li. E lè ke ou menm ou di, you know what, m pa gen anpil, m pa gen, e sa fè nou kontan dèfwa nou wè gen yon seri de paran ki mennen timoun yo nan pwogram mizik isi an, epi yo vini avèk yon ti anvlòp. Ti anvlòp la gen yon 5 dola ladan l. Epi yo di, m pa gen anpil non, men m konnen menm si se yon boutèy dlo 5 dola sa ap achte. Epi yo mete yon ti anvlòp ki gen 5 dola. Sa ba w jwa pou wè ke. Se egzakteman sa ki ayisyen an menm. Egzakteman. Li pa gen gwo, li pa gen gwo pakèt bagay. Men l konnen se yon nesesite pou l foure kò l. Pou l foure kò l, pou l kontribye, pou l patisipe. 5 dola, 10 dola. Kèlkeswa sa l ye a. E mwen di se t ap pi gwo jwa, konprann, pou n ta wè ke, paske gen de videyo nou fè, lè w gade pou valè moun k ap gade videyo sa a, e valè moun k ap fè kòmantè, k ap di mèsi, mèsi, ou konprann, si w ta fè tout moun sa yo ta di ok, you know what, n ap voye 10 dola, n ap voye 20 dola, n ap voye 50 dola, n ap voye 100 dola, ou t ap wè se yon volim ki t ap rantre. E nou jodi a nou vle di w, piga w annik gade epi w fè fè lasoudorèy, paske pou nou kanpe avè w nan konba a, pou nou batay avèk ou, fòk ou menm tou ou ede nou pou patisipe. Kòm nou t ap pale w de kesyon know your right, konnen dwa w, se youn nan bagay ke nou toujou di w ke nou tande anpil bwi deyò a, nou tande anpil enkyetid. Gen moun ki kòmanse ap mare pakèt yo pou yo di yo prale. E se youn nan bagay ke nan IFSI nou vle toujou raple moun yo. Lè w ap pran desizyon, li enpòtan pou pran desizyon an sou baze sou fè. Piga ou pran desizyon baze sou emosyon, piga ou pran desizyon paske on moun fè yon bagay epi li mande w pou fè l epi w fè l tou. Se sa k fè nou toujou di w nou vle pou rete avèk latèt repoze, lespri kalm pou ke w pran enfòmasyon pou w konnen egzakteman kisa w ka fè, kisa w pa ka fè, ki kote w ka ale, ki kote w pa ka ale. E se batay sa n ap fè pou ou nan IFSI. Pa egzanp, nou tande yon pakèt moun, y ap mare pakèt yo, yo pral tèl kote, yo pral tèl kote. Men, èske w konnen kisa lòt kote an pare pou ou, kisa k ap tann ou? Anpil nan nou menm nou pè. Wi, se vrè, politisyen se sa yo, se djòb yo. Yo voye de mesaj ki reyèlman frapan pou fè w pè. Men ou menm, si w jwe, ou dakò pran nan pè a, guess what? Y ap entimide w, y ap ba w tout sa k genyen pou fè ke ou kouri sou tèt. E nou pa vle pou w ap kouri sou tèt, nou pa vle pou w ap soti nan lapli pou w al tonbe nan rivyè a, menm jan yo di a. Se sa k fè nou bezwen tout moun rete kalm. Tande enfòmasyon yo ke n ap pataje avèk ou. Pa egzanp, tps. Depi w nan peyi a, ou gen tps. Tps se yon pwogram ki la, pa sèlman pou Ayisyen, gen prè de, m konnen nou t ap di dènyèman, prè de 29 peyi, si se pa plis, ki genyen tps. Se pa yon bagay ke yon gouvènman kapab vin jodi a, demen si pou l di, wi, m fin ak tps. Paske nou te deja challenge yo, sa nou te rele, nou te deja atake yo lè ke yo te vle kanpe tps. Sa vle di ke depi w genyen tps, depi w te antre nan pwogram nan sou sa nou rele an pawòl la CHNV an, sa vle di ke ou gen yon stati legal nan peyi an. Of course nou konnen ke nouvèl administrasyon deja di w li pral dis, li pral dat. Men pa kouri a prale fè dè desizyon a la foli paske w tande bwi sa yo. Se youn nan rezon ki fè ke nou fòme, nou mete videyo sa, nou rele videyo sa pati 1. Nou gen plizyè seyans ke nou pral fè e nou espere ke teknisyen yo ap mete l pou nou tou anba paj lan pou ke w kapab gade videyo sa ki rele Know Your Right. E non sèlman pou gade l, men m ta renmen olye pou n ap share yon pakèt bann bagay ke nou pa konprann ni pye ni tèt yo, share yon bagay ki gen valè, ki ka ede yon lòt moun. Ok, videyo Know Your Right sa se yon videyo m ta renmen ke nou fè l ale viral. Sa di pou tèlman moun gade l, pou ke tout moun kapab ekipe pou yo konprann egzakteman dwa yo. Youn nan bagay ke nou ap pwodui pou ou menm, se ti kat yo. Gon seri de ti kat ki rele Konnen dwa w ou ankò Know Your Rights. So, avèk ti kat sa yo, ke n ap, non sèlman n ap genyen yo isi an, nan, lè m di isi a, nan diferan ofis kote IFSI ye, men n ap pataje yo tou avèk anpil lòt òganizasyon. Georgia gentan rele nou deja pou nou voye pou yo. Florida gentan voye rele nou. Ou Indiana, yon pakèt lòt kote n ap voye ti kat sa yo ba yo. Se pou ou menm pou ka ale nan ofis sa yo ou reklame ti kat ou. Ou kapab tou si w gon printer lakay ou, n ap mete li sou paj nou yo, ou kapab print Know Your Rights lan. Lè w genyen ti kat sa yo avèk ou, ou gen dwa kenbe yo nan machin ou, ou gen dwa gen yo lakay ou, ou gen dwa yo nan travay ou. Pou ki rezon? Se pou si jamè ou ta gen yon rankont avèk moun ke nou rele ICE yo ki se responsab pou ranfòseman nan nivo imigrasyon, si jamè ta vin kote w, depi w lonje ti kat Know Your Rights la ba li, sa vle di kisa? Sa vle di ke ou reklame dwa pou gen silans, pou pa pale avèk li, pou pa reponn kesyon l, epi ou reklame dwa pou pale sèlman avèk yon avoka. Se sa k fè ti kat sa yo, nou vle pou n distribiye yo toupatou atravè eta e diferan eta nan peyi an, pou ou toujou genyen yo nan men w, w ap genyen yo nan machin ou, kote w kondwi, w ap genyen yo lakay ou, epi w ap genyen yo nan travay ou. E depi w ta tande yon moun vin frape pòt ou, ou pa bezwen ouvri pòt la. W ap annik, depi w wè se yon je vèt, oubyen, bon, pa gen dwa je vèt sèlman paske yo gen tout koulè, men depi moun nan ta vini avèk sa k rele yon badge ki make ice sou li, oubyen ki make immigration officers, depi w ta wè, ou ta voye je w, lè pòt la frape, ou ta voye je w, ou ta wè se yo menm, ou pa bezwen ouvri pòt la, e ou pa bezwen panike. Paske se youn nan bagay m konnen ki trè trè souvan, premye reyaksyon, depi w wè yon moun, ofisye ki se nan imigrasyon, kè w kòmanse bloke, ou prèske gen heart attack. Ou pa bezwen gen heart attack. Se sa k fè depi kounye a n ap prepare w pou ke w pa oblije fè ankenn panik, ou pa oblije gen kè kase, ou pa oblije al kouri kache anba kabann, paske bagay sa yo p ap ede w. Ok? Sèl bagay ki pou ede w se fò w konnen egzakteman ki dwa ke w genyen. Pa Pa egzanp, youn nan bagay n ap montre w nan videyo a, pou yon moun ta vin lakay ou, vin arete w, li genyen pou l genyen, non sèlman pou l gen badge pou l idantifye l, pou nou wè ke se yon imigrasyon ki, yon ofisye dimigrasyon, men osi fò l vin avèk yon manda darè. E se youn nan bagay nou bezwen nou klè. Manda darè a, sa nou rele warrant lan, fò l siyen pa yon jij pou l gen non pa w ladan l, epi pou anba ke jij lan siyen. Si yon moun ta vin lakay ou, li di l vin arete w, li pa gen yon manda ki siyen pa yon jij, li pa ka al avè w okenn kote. Se sa k fè nou vle ke w konprann bagay sa yo. Lè ou glise ti kat Know Your Right lan, kounye a, si ou ta wè l ap ensiste ankò, gen yon lòt ti kat n ap ba ou, Èske w genyen yon warrant ki siyen pa yon jij? Ou pa bezwen pale avèk moun nan non, ou annik glise l ankò ba pòt la. Kounye a, si l di w yes, w ap di l glise l back ba ou. Epi, se lè w gade, ou pran san w, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen afole, ou pa bezwen kouri ouvri pòt la, paske yo konnen ke yo pral panike nou. Men si w gentan prè, ou konn kisa pou w fè, ou p ap pran panik lan, y ap oblije, paske nou toujou di peyi sa, kèlkeswa sa w tande a, li gen lwa. Sa vle di ke, e kounye a gen kamera toupatou, sa vle di ke yo konnen ke si yo vin fè yon bagay ki fo e ke yo montre yo nan kamera, sa pral koute yo djòb. Se sa k fè yo pa pral pran okenn risk. Donk se sa ke nou mande w pou rete kalm. Sa vle di ke lè pa egzanp li di w ke li montre li ke l gen non w ladan l vre e ke gen yon siyati anba l ki montre yon jij, epi ou pale avèk fanmiy ou, epi lè sa a ou di ok, m ap pran san m pou m gade, etsetera. Si le fo fè foto an, epi si w gen yon bon zanmi ki pale anglè ki ka gade l pou ou, di l fè yon ti gade l pou ou, epi pou l di w èske se vre oubyen èske se pa vre, then you can open the door. Paske an jeneral yo pa pral vini pou yo frape, pou yo kraze pòt la pou yo antre, paske si yo konnen w anndan kay la, y ap rete tann pou yo jiskaske pou w sòti. Se youn nan rezon ki fè ke n ap fè videyo sa yo pou n kapab enfòme w alavans, pou w pratike yo over and over, e pou se lè yon bagay konsa ta rive w pou ke w ka konn kisa pou kijan pou reyaji. Yeah. Mwen ta renmen di moun yo yon bagay ki enpòtan. Silvouplè, sispann tande sa moun nan lari ap di. Oh ya! Oh ya! Sispann koute moun sa yo lè fini pou n ap afole. Afole, ya. E se konsa bagay la vini. Gen de moun menm ki menm konn sou rezo sosyal k ap di de pawòl ou pa konn kote yo soti. Kote yo soti, egzakteman. Yo vin di tout kalite pawòl. Nou menm, n ap tande yo, n ap pran ladan yo, n ap kwè ladan yo, epi n ap gaye tèt nou. Egzakteman. Silvouplè mezanmi. Wi. Se sa k fè. Fè tèt nou gras sa a. Sispann tande sa moun ap di. Lè gen pawòl k ap pale, nou pa konprann, rele òganizasyon yo. Wi. Tcheke avèk nou menm nan isi. N ap pale avè w, n ap di w sa k ap pase paske nou se avoka nou nan sans sa a. Egzakteman. N ap goumen pou nou, n ap goumen an favè nou. Nou vle pou n konprann sa e pou n aji an moun kòrèk, moun sivilize. Lòt bagay pou n konn ankò, jan w sot ap di la a, Doktè Gabo, se ke moun sa yo, yo se de moun ki legal e yo kwè nan legalite. Yo pa pral kouri antre lakay ou, kraze pòt ou, fè nenpòt ki kalite zak sou ou san yo menm yo pa gen yon bagay legal nan men yo ki pou montre ke yo nan dwa yo pou yo fè tèl bagay.